Men jodi a, Letènèl gon mo pou l di. Le jou Letènèl ap di yon mo, pa gen moun k ap ka kenbe Letènèl. Le jou Letènèl ap fwape pye l, pa gen moun k ap ka kenbe l. Pa gen moun k ap ka kenbe l. Non, pa gen moun k ap ka kenbe l. Paske nou gon pèp ki pa konprann anyen nan anyen. Depi yo wè kòb, yo anlele, yo sezi, yo egare. Se sa k fè y ap tiye nasyon yo pou dangriyen. Se sa k fè nasyon n ap, pitit nou ap soufri, fanmi nou ap soufri konsa. Se lòt Ayisyen ankò ki fè n ap soufri. Menm si w wè yo nan rezo, yo ap sesi, y ap pale, pi gwo vòlò, pi gwo gang, pi gwo malfektè se yo. Menm pastè yo, anpil vòlò se yo. Laplipa pastè yo, se pa tout non, men gen pastè, majorite pastè ou wè nan peyi Dayiti, se vòlò yo ye. Yo p ap fè levanjil vre. Se pou nou denonse yo. Se pou nou denonse yo. Denonse yo. Men la ti Ariana la gentan pran yon bagay la, dekwoche yon bagay, li prezante peyi Dayiti. Anpil nan yo gentan ap kritike. Di y ap lonmen non an mò. Pandansetan chak jou y ap lonmen non Abraram. Chak jou y ap lonmen non an Moyiz. Chak jou y ap lonmen non Eli. Hum, e pa mò yo ye tou? Chak jou y ap site non yo. E se mò yo ye tou? Se yon pakèt vòlò yo ye, se yon pakèt moun kòmsi ki p ap preche levanjil vre, k ap pran pèp Bondye a an otaj. Aprè 2 minit yo di w pote ofrann vini, yo di w pote ladim vini. Yo p ap regle bagay Bondye vre. E gen moun sa yo se souse sa ke Letènèl di, lòske nan, li pale ak Ezekyèl, li di nan Ezekyèl, li di gade, ou wè moun sa yo? Hein? Yo fin souse, yo souse san mouton an, yo souse l. Mouton an vin mèg. E sa yo ki te gen ti grès la, sa yo fè? Yo fin souse yo nèt, yo pa kapab ankò. E se dè nou, se dè nèg ki pretan ke ki pran kòmsi non Bondye an ven. Apot Pòl di moun sa yo, yo pran non Bondye kòm kouvèti, men mechan malfektè pase yo pa genyen. Se pi gwo malfektè ki te ka egziste. Lè ou wè yon malfektè, se anndan legliz lè l kache. Gen nèg ou wè k ap di w Bondye beni w, se pa vre, malediksyon l ap mete sou ou. Men, pliske ou menm, ou pa konnen B, ou pa konnen C, defans ou se Letènèl, w ap jwenn benediksyon. Men pou li menm, se pa beni l beni w vre. Se pou nou veye nou. Se pou nou veye nou avèk asasen, avèk Bib. Mon ami, fermez votre micro, s'il vous plaît. E se pou nou veye nou avèk moun sa yo. Ayiti k ap soufri la, se pa sèlman payen ki koz l ap soufri. Kretyen yo kontribiye. Hein? Yon bagay konsa, an di kretyen kòmsi menm si nan peyi a, sa vle di, si l nan peyi a, se paske l nan peyi, si l nan peyi, l ap viv nan peyi. Hein? Yon moun al prezante yon drapo, sa vle di sa, se yon pakèt bagay sa ye. Pa gon gouvènman Letènèl pa konnen non. Letènèl konn tout moun wi. Men Luis Abinader la ki prezidan ki reli a, reli ankò menm si li te sesi li te sela. Letènèl pa konn, Letènèl konnen l wi. Humm. Ariana son timoun piti, son timoun 19 ans. Gon konfrè m tap pale avèk li. Son timoun 19 ans ke li ye. E gen kèk rezon li fè m wè e son reyalite li ye. Son timoun 19 ans, li pako konn anyen nan levanjil. Lè ou leve nan levanjil, banm di w yon bagay. Lè moun nan di w se levanjil li ye, pa egzanp, li di w se, gen nan yo ki konn di w se enfant de la promesse yo ye. Lè w leve nan levanjil pa vle di w enfant de la promesse. Nou di sa deja, nou di sa plizyè repriz. Yon moun ki leve nan levanjil pa enfant de la promesse. Ou jwenn manman w, ou jwenn papa w nan levanjil, ou pa enfant de la promesse. Pase Bondye pa t fè manman w, papa w pwomès ke l ap ba w yon bebe. Izarak son enfant de la promesse. Pase Dye te di Abraham m ap ba w yon pitit. Ok ki enfant de la promesse Marie promesse toujou Dieu promet lap bay yon lap bay le sauveur du monde se promet li te promet e sa ka loske Simeon si Simeon kanpe li di gade li di mwen pap mouri Simeon deklare sou la mwen pap mouri sanm pa wè sovè a li pral pale ak Bondye donk se la. Genyen moun ke nou genyen, yo sèlman kanpe pretan ke y ap priye, y ap fè jèn, y ap fè vèy de nwi. Epi y ap zonbifye jenès la, y ap kraze jenès la. La jenès y ap kraze. Hein? Y ap kraze jenès. Y ap kraze jenès la. Lè w kwè se yon bon bagay serye y ap fè, se jenès la y ap kraze. E jenès, la jenès ayisyèn y ap kraze. Tout moun anvi fè legliz. Tout moun anvi bati legliz. Men yo p ap met tèt yo ansanm. Jamè met tèt yo ansanm. Tout moun bezwen pa yo. Bon kounye a la depi nèg la fini lekòl li kounye a la li nan teyoloji. Lè al nan teyoloji, li p ap chita pou l aprann, li p ap chita pou l si, pou l, pou l, pou l, pou l tande labib, pou l travay, li p ap chache lòt travay pou l fè. Li bezwen pastè. Li bezwen pastè. Bon kounye a la yo pa fè legliz kounye a yo tout pran rezo. M pa gen pwoblèm. Chak moun gen dwa ou gen privilèj ou. Men sispann nwi pèp Bondye a. Bay pèp Bondye a yon souf. Pou l konnen le byen e le mal. W ap difisil pou yon nèg kanpe pou l pran Bib la pou l fè yon bon etid avèk ou nan rezo yo. Li pa fasil. Pou l pran Bib la pou l preche avèk ou fasil. W ap tande l ap repete bèl pawòl maten, midi, swa. W a pral rich. W a pral resevwa. Demen si Dye vle ou pa ka pa jwenn yon bòn nouvèl. Aprè demen ou pa ka pa jwenn yon bòn nouvèl. L ap rapele avèk ou. E li p ap di w de soufrans menm, li p ap pale w sa paske li konnen depi w tande soufrans ou p ap rete. Mwen a fèk gade m menm mande w soufrans ou pa vle rete sa se ou konnen. Sa fèk gade w si w pa vle rete. Sa m ka di. M ap di w verite a. Paske Jezi Kris di, mesye, si pou yon nèg swiv mwen, fòk ou abandone tèt ou wi, fòk ou bliye tèt ou wi pou swiv mwen, fòk ou renonse wi. Se ke mesye pral di, mesye, nous avons tout quitté pour Christ. Hum? Nou kite tout bagay pou Kris. Men gen nèg, li la sèlman l ap di w se pwosperite l ap pale w sèlman. Donk sa vle di pa gen echèk. Hum? Matye di, se konsa yo te konn e pèsekite, Matye 12, ekoute byen, nan Matye 12, Matye 5, Matye, Matye, Matye 5, fò m chache l, m chache l pou ou. Alelouya. Hein? Se pa nou sèlman yo pèsekite jodi a. Gen nèg ki pase mizè. Kòman w ta vle pou Eli, Eli, pwofèt Eli, nèg k ap fè gran mirak, ap kouri pou yon senp rèn? M rele l yon senp Jezabèl. L al nan sere pou Jezabèl. Kòman w ta vle, hein, yon nèg k ap fè dife soti nan syèl? Hum? Yon nèg k ap fè dife soti nan syèl, wi. Li priye Bondye tande l syèl la louvri pou li wi. Li kouri wi. L ap kouri pou yon pou yon pou yon rèn ki se Jezabèl. Hein? Epi w wè nèg jodi a, nèg ap kouri sou mèsenè yo, nèg ap fè yon nèg ap nèg ap nèg nèg ap mennen ap mennen zafè yo. Y ap pran pèp Bondye an otaj. Se an otaj nèg yo pran nou. Nèg yo pran nou an otaj. Nèg yo pretan y ap priye avèk nou, yo pa priye avèk nou vre. Nèg yo pa pase mizè avèk ou. Nèg sa yo pa pase, ki mizè nèg sa yo pase? Yo pa pase mizè. Yo pa pase mizè m di w. Yo pa pase mizè. Pase nèg k ap sèvi Bondye a, ou dwe kwè ke, ekoute byen, ou dwe kwè ke lè sa mal se pou l la, lè sa pa bon, se pou l la. Nan kowonaviris la pou wè si gen nèg ki te pastè vre wi. Se lè gen yon epidemi pou wè si gen nèg ki sèvitè de Dye vre wi. Mwen menm jiska mentnan m ka temwanye paske m pa janm pran piki. Gen nèg ki pran piki paske poukisa ou konnen yo pran piki? Yo te entèdi pou moun pa janm rantre anndan bank yo, anndan biwo yo san yo pa pran piki a, bakoun nan. Ki se piki ou te wè te gen an. Mwen m te di gen lè m apral mouri paske mwen menm m te fè nan panse m te di m pa pran piki a. Hein? M gon mayèt m tap travay avèl, m tap met 2 jou travay avèk, lè m di m pa pran piki a, li sezi, li di a non monchè ou pa gen dwa kontinye travay avèk nou, m di kite m di kite mele m. M di kite mele m. Humm. Pase m pa ka kouri, m pa konn, m pa konn pye yon bagay, m pa konn tèt li, m pa ka kouri mete men m ladan l. Pase Bib la di fò m vijilan, fò m vijilan, fò m pridan. Gen nèg ki pran bakoun nan, ki pran piki a an kachèt. E vòlò y ap vòlò. Yo pran l an kachèt. Pase yo gen pil kòb legliz la nan bank, yo sere l. Yo pa ka, yo pa ka kite kòb la gate. Nèg sa yo se vòlò yo ye. Ok. Nèg sa yo se vòlò yo ye. Fò mwen di, m ap di l, m ap redi l. Se vòlò nèg sa yo, vòlò pentire. Sa yo se vòlò yo ye. Paske yo pap fè sa Bondye mande vre. Se chèche y ap chèche pèp la. Kòman sa gen pou yon legliz gon kont bank? Legliz la gon kont bank k ap mete kòb. Gen legliz, bank la ta dwe, bank la refize kòb yo wi. Hein? Epi pou gen moun kap mouri nan legliz la maten midi swa ap ranmase lajan toujou. Sa nou fè avèk yo? Yo pap met anyen pou pèp Bondye a jwenn pou payen sispann. Tout moun kap travay pa di m pa bon konbyen moun nou wè ki nan ki nan zafè nan ministè Bondye nal travay avèk li. Nèg yo pa itil anyen, yo pap met tèt yo ansanm. Poutan labib di fòk nou viv dans l'unité, dans l'unité de la foi. Nèg yo ap fè lajan, nèg yo pap met anyen pou moun paske gen de pwofesyonèl anndan legliz yo tou. Maten, midi, swa se vin pote vini, vin pote vini, mande, kwè mandyan. Epi fè pale mal legliz Bondye a. Vrè legliz Jezi Kris la. Mandyan. E nèg sa yo m kwè yon jou si yo te pran manch yon pèl, yo te pran manch yon wou, yo tap wè sa doulè, sa travay gen ladan. Men yo pap fèl. Yo pap fèl non. Si yo te leve menm yon bokit mòtye, yo tap wè sak gen ladanl. Yo tap wè lè yon moun fon kòb, yo wè li pa nan dou li ye. E kòb sa dèfwa son chalè, son dife li ye pou yo. Men kenbe mwen se yon moun vle ou vle ou pa vle. E sa k mwen m toujou di, wè mwen menm m konvèti. Mwen legliz katolik, nan zafè bagay sa legliz katolik m metel, m metel 100 sou 100 sou vòlò sa yo a. Wi se evanjelis Richardson kap pale. Ke ou pale, ke ou vle, ke ou pa vle, denonse, fòk nou denonse moun k ap fè sa ki mal nan ministè evanjelik la. Kòman ou nèg fè mizisyen, ou t ap jwe mizik, epi ou gade ou kite mizik la pou al nan pastè. Poukisa ou pa t mete yon lekòl kanpe pito pou ede moun yo? Pou ede timoun, pou ede dè jèn. Sitou pou Ayisyen. Ou tout ap chante pou Bondye, ou t ap bay glwa. Poukisa se yon lòt w ale? Poukisa se nan pastè w ale? E vakabon ou te ye monchè. Vakabon ou te ye. Mon fils. Ça va? Hein? Se pou ou te mete yon lekòl pou kontinye, paske ou pa ka chante ankò, men ou ka fè yon pwofesè, paske se yon mizisyen ou ye. Se yon mizisyen ou ye, hein? Ou pa fè bè, ou pa fè, se kòmsi nèg yo ap swiv payen. Nèg yo tèlman obsede pa lajan, nèg yo fè sa yo vle. Yo fè sa yo vle, se lajan k ap mennen yo. Amour de l'argent. E pèsòn pa ka sèvi de mèt alafwa. Sof ou renmen yonn, ou rayi lòt la. E sa Bib la di. Ou dwe renmen yonn, ou rayi lòt la. Nou pa ka sèvi Dye e mamon. Jodi a nan pil nèg se sa y ap fè, se nan sa yo kwè. Fè sa k pa sa. Lè se kretyen w ye w ka soufri. Kretyen pa ka ò ò. Kretyen dwe soufri. Kretyen dwe pase mizè. Yo pale mal ou, kite mele w yo pale mal ou. Hein, se ou k fè tèt ou? Alò se ou, gade, kòmsi se ou k ta vle soufri. Se ou k ta vle met tèt ou nan soufrans lan, yo pale mal ou, kite mele w. Kite mele m ou pale mal mwen. Hein? Kite mele m ou pale mal mwen. Gen moun ki pa gon bagay, oh wi, yo ka pale mal. Kite mele m ou pale mal mwen, sa m ka fè? Se mwen te, se, alò m ta jwenn, si m t ap chwazi, se soufrans m t ap chwazi. Hum? Se soufrans m t ap chwazi. M pa t ap chwazi soufrans. Men soufrans pa ka fè m vòlò. Soufrans pa ka fè m fè sa k pa sa. Gen nèg ou wè ki marye, yo gen bon fanm nan men yo, men y ap fè fanm nan manje yon lajan, yon lajan, yon lajan san, yon lajan kriminèl, yon lajan aksyonè, yon lajan ki pa dwat. Legliz Jezi Kris la pa dwe fonksyone konsa. Legliz de Jezi Kris la, li dwe fonksyone byen. Moun ka beni, men se pa pou moun kouri. Jodi a ou twouve yon pakèt vakabon san valè k ap di legliz pa bon. Hum? Qu'est-ce que cela veut dire? Vakabon ap site non Bondye mal. Hein? M pa ret yon kote m ap met yon jou travay nèg yo ap di m se vòlè m ye wi. Yo di kretyen se vòlè wi. Menm si dèfwa l fè l an tapaj, men li di se vòlè m ye wi. Hein, se pa yon derespektan, se pa yon mank de regè, se pa yon mank de dega. Poukisa? Se yon pakèt pastè ki pa gen prensip, ki pa gen limit. Yon pakèt evanjelis ak pwofèt ki san prensip, k ap chache lajan, ki di se sèvitè de Dye yo ye. Hein? Kounye a la ou menm, inosan ap vin peye pou koupab. Se pa posib. Se pa posib pou yon nèg ap kanpe l ap di sèvitè de Dye se vòlè li ye. Pandan mwen m chwazi pa fè sa ki sa, sa ki pa fè sa k pa sa. Fòk gon nèg ki di konsa ke bon mezanmi fòk nou sispann bagay sa. Pa gen nèg ki deside di sa. Li pa posib. Paske levanjil de Jezi Kris, se levanjil pou nanm ke li ye, se levanjil pou ede. Paske levanjil de Jezi Kris. Pou ede moun grandi, pou ede moun vin repanti, vin rantre nan wayòm lan, paske wayòm Bondye a, li pral gran. Hein? Fòk nou fè yon vòl de fas. Gade sa k ap pase nan peyi Dayiti la, kote kretyen yo. Gade sa k ap pase nan mond la, kote kretyen yo. Hum? Maten, midi, swa, y ap mete, y ap mete vèn, y ap mete jèn, y ap mete jèn, y ap mete vèy de nwi. Se sa ke Letènèl di nan Jorèl. Se pa rad ki sou nou an pou nou chire non. Nan Jorèl chapitre 2, se pa rad ki sou nou an pou nou chire non, se pa li rad la, rad la pou yen avèk nou. Paske rad la se yon choz, li pa bezwen, se nou k mete l, se pa li k mete nou. Li di sa pou nou chire, se kè nou. Se kè nou pou nou dechire, se kè nou pou nou lave, se kè nou pou nou netwaye. Madam, voye zye sou bit la pou mwen silvouplè. Se kè nou ki pa bon, se kè nou ki pa pwòp. Depi yon legliz ou wè 2 pastè ap goumen, ou pa ta dwe rete nan legliz nan legliz la non. Depi w wè 2 pastè ap goumen pou lajan, ou pa bezwen rete non. Ou mèt kite l wi. Depi w wè 2 pastè yo pa ka met tèt yo ansanm, yo pa ka viv byen, youn pa ka konprann lòt, ou pa bezwen rete nan legliz la non. Ou pa bezwen rete nan asanble sa. Paske tèt la pa bon, tèt la malad. Men si w wè 2 pastè y ap viv tankou papa ak pitit, frè ak frè, yo ka viv avè w tou. Men depi w wè yo konsa, yo pa ka viv byen, kite legliz la paske se asasen, se vòlè yo ye. Se vre wi. Yo pa bon. Jodi a, sa n ap pran la, desepsyon n ap pran la, legliz la pa ka grandi, pa ka grandi byen. Legliz Jezi Kris pa ka gen mirak ladan l. Se nèg sa yo ki bay depi. Yo bay depi anndan legliz la. Lè ou panse se son sèvitè de Dye w ap pale avèk li, son agranman w ap pale avèk li. Lè l devan w li chanje, li gon bon koulè, depi kon w vire li chanje koulè. Kon l kite legliz la, li chanje koulè. Nan lari li ba w yon bèl dan. Kòman w ka kanpe pou nèg ap pran legliz Bondye konsa? Non, li pa posib. Li pa posib mezanmi. Li pa posib. Nèg yo renmen lajan twòp. Se lajan k ap touye yo e se lajan k ap pete fyèl yo, se lajan ebyen k ap pral fè yo ale nan lanfè pou yo boule lavi etènèl yo. Paske yo vòlò twòp. M pa bezwen pè di yo vòlò. M pa bezwen, mwen se, e vòlò rete vòlò. E vòlò rete vòlò. E gen moun nan se kanpe l pa kanpe, se yon zam li pa rale sèlman wi pou l pran w. Ou pa konn si yo pa pran l, yo pa fè l an kachèt non. Pou l pran l nan men w. Hein? Se yon zam sèlman ou pa wè nan men l wi. Ou pa wè zam nan fizik, men an pwofesyonèl yo pran l nan men w. E gen jèn, legliz ta dwe ap fòme de jèn pou aprann, hein? Epi legliz la ap mete des enstitisyon dabò pou ede jenès la avanse. Pa voye jenès la nan lari. Ou voye jenès la nan lari, ou gen kapasite. Se ou gen kapasite, pa jenès la gen kapasite. Sa l gen, li ba ou, li ba ou l, se pou mete de sant de pwofesyonèl pou jenès la aprann, pou ede jenès la, pou payen sispann kritike li, menm lè payen an ka pi gwo pase w. Pase m ap di w, dèfwa, bon, ou konprann legliz, legliz Ayiti, legliz, bon, m pale legliz Ayiti, legliz Ayiti men kòman li ye? Se sektè prive avèk leta. Sektè prive avèk leta. Donk, an nou pran payen avèk legliz kretyen an. Ou pa ka pastè pou di m ou fon lekòl, epi ou voye pitit ou nan lòt lekòl, w ap mande lòt moun pou l vin mete pitit li nan lekòl pa w la. E vòlò w ye. E vòlò w ye. E mechan tout bagay, tout ansanm. Poukisa ou pa mete pa w la ladan l tou? Kounye a la pral pran pretèks, la pral di paske nan lekòl papa li ye, li pa p aprann. Manti. Se ou k ap pral pwofesè a? Hein? E paske l pa konpetan, paske lekòl la pa bon. Li pa bon. On nèg pa ka fè on bagay nan bagay nan prezans Bondye, epi pou fè l pa bon, ou pa ka fè l pa fè l. Paske Bondye se on Bondye ki gran. E tout sa n ap fè nan bagay Bondye, se bon bagay pou nou ta dwe fè. Nèg la pa pè pou l di w bon, li nan prezans Bondye, ebyen l chwazi l mete de moso twal. Yon ti moso tòl agoch, yon ti moso tòl adwat, epi l di, bon, m fè yon tanp pou Bondye. Poutan, la Bible dit, hein, nan Aje, la Bible dit, lorsque pwofèt Aje ap bat kò li, ap frape tèt li pou tanp lan, Letènèl di Aje, mwen menm, lò, dyaman, lajan, tout se pou mwen. E tanp ou wè la a, nou pral gen yon tanp ki pi bèl ke sa ki te la a anvan. Hum? Paske Dye konnen. Bondye pa gen anyen l pa konnen nan ou. Bondye pa konnen anyen, pa gen anyen l pa ka fè nan ou. Se ke Dye poko, se poko plan Bondye. Lòske dèfwa se pa plan Bondye, nou deside nou pi prese ke Bondye. Nou rapid pase Bondye. Non, ou pa ka rapid ke Bondye. Se Bondye ki kreye ou. Ou pa ka rapid ke li. E sa fè anpil nan nou nou chite, nou pa gen pasyans, nou pran Bondye kòmsi se nou ki kreye Bondye, se nou ki kreye tèt nou. Non. Jodi a fòk legliz la pran, asime responsabilite l. Paske jan n ap viv la, li pa bon. Legliz ap repouse moun olye l fè moun vini. Hein? Bon, kòman w ta vle, gon frè k ap di m yon bagay, e gon legliz l ale ladan l, li fè afilye ladan l, pou legliz ap mande l yon pakèt bagay. Legliz se nan tout bagay sa a. Legliz la dwe gen prensip, se sèt legliz la dwe gen prensip. Men legliz, depi yon moun vin legliz, ou sipoze resevwa moun nan wi. Kit li te vòlò, li te yon kriminèl, ou sipoze resevwa l. Legliz pa nan kesyon liks sa yo nèg yo ap bay la. Gen nèg yo gon foli chèf. Yo pa ka okipe madanm, yo pa ka okipe pitit yo. Men yo bezwen vin okipe moun ki gentan fòme deja. Yo vin defòme nou. Se konsa anpil legliz fonksyone. Ok. E yo an bon m pa bon m vin legliz pou mwen si m aranje. Se yon pakèt detay w ap mande m. Hein? M konnen se resevwa m priye pou mwen epi ede m. Lafwa w genyen an dwe travèse m. Hum? E bon m pa bon m vini, se legliz la ki refij mwen. Bon m vin chache refij mwen. Epi se kounye a vin pase m yon seri de bagay. Se ke nèg yo, sa pa enterese yo. Jodi a w ale, yon lòt ap vini. Si w ale, si w ale jodi a, yo pa pran ou, ekoute byen. W ale, afè gade w. Se sa y ap di w. Afè gade w. Paske y ap jwenn yon lòt moun k ap vini. Paske legliz la, m kapab di w nèg yo fè l kòmsi yon fason, jan Bondye di a, se pa jan, se pa konsa yo fè l vre. Men mesye, m ap di nou, gon pwovèb ki di bat chyen an tann mèt li. Bat chyen an nou mèt tann mèt li, tande mesye. To ou ta, n ap bay kont, to ou ta n ap bay yon repons kanmenm. To ou ta n ap wè kiyès Bondye ye. M pa konn kiyès moun ki ap dirije yon legliz. Madam ou fè twòp bwi ak bagay yo pou mwen silvouplè. Kiyès moun k ap dirije yon legliz, ki pa dirije l byen, ki di se Bondye ki te rele w, ki di Bondye chwazi w. Men y ap wè w, y ap dekouvri w yon jou. Vòlò. Y ap dekouvri w. Ou fè pèp Bondye a soufri. Ou fè timoun soufri. Gen timoun ki ta gentan de. Bon Ayiti gen plis mizè ke moun ki avanse. Hein? Kòman pou yon nèg kanpe, ban m di w yon bagay byen, ban m di w yon bagay, kite m di w byen, kite m di w byen. Kòman pou yon nèg kanpe pou l gen machin li, li gen byen li, li gen kay li, pandan l konnen lòt moun ap soufri, epi l ap chache gen plis toujou. Pandansetan nan yon legliz ou ye. Se nan legliz de Jezi Kris ou ye. E nou wè, selon labib, Jezi Kris vini, li di m pa vin pran, men se bay m vin bay. Bon kòman yon nèg ka vin kanpe devan m pou di m konsa levanjil w ap fè a li bon? Hein? Sof mwen menm m pa t fè yon eksperyans menm. Kòman w fè di m li bon? Se egare sèlman parèy ou ki ta dwe pran sa nan men w. Moun ki pa fè eksperyans ki ta dwe pran l nan men w. Humm. La Bib di se pou nou renmen yonn lòt. Li pa di pastè rayi, fidèl rayi, renmen. Li pa di pastè renmen, fidèl rayi. Men li di se pou nou tout yonn renmen lòt. Hein? E se modèl pou nou ye. Men nèg yo se modèl, modèl nèg yo se fè sa ki mal. Men se pa posib. Se pa posib mes frères et sœurs en Christ. Fòk nou louvri nou paske nou son bann egare nou ye tou. E se nou kap fè pale mal legliz Bondye a. Nou son bann egare, nou gon pèp ki egare. Maten midi swa, yo gen pou yo louvri bous yo pou yo di me. Men yo pa janm poze tèt yo kesyon Poukisa se konsa bagay la fonksyone? Men frè e sè an Kris, reveye nou. Paske pita nou pral regrèt. Lè n ap sèvi Bondye, sèvi Bondye avèk tout nou menm. Pa okipe moun sa yo k ap bay pwoblèm nan travay Bondye a pou dekouraje nou. E se yo k ap fè nou chite. Y ap fè nou chite tout bon. Y ap fè nou bliye travay Bondye a tout bon wi. Legliz pa ka yon legliz Bondye pou y ap pale mal li konsa. Jamè. Legliz dwe yon modèl nan mond lan, nan sosyete a. Li dwe yon modèl pou pitit ou, pou ou menm. Pou nou sèvi Bondye jan Bondye vle a. Maten an m pa konn kiyès moun ki tonbe, ki frape deja. M ta renmen li avèk ou, paske se pou sa m te chache l pou ou. Jezi pral di, Heureux serez-vous, Matye 5, vèsè 11, Heureux serez-vous lorsqu'on vous outragera. Qu'on vous, ok? Heureux serez-vous lorsqu'on vous outragera, qu'on vous persécutera et qu'on dira faussement de vous toutes sortes de mal à cause de moi. Tande, wè si yon pastè resevwa l konsa, pastè sa a m kapab di li fè 170 sou 10. Si pou non, si se pou non Jezi Kris yo kritike w, ou fè 10 pou 10, 100 pou 100. Si se pou non Jezi Kris yo kritike w. Men si se pou lajan yo kritike w, w ap pral nan lanfè avèk tout kritik ou la. Tande byen. Li di, epi gade vèsè 12 la, li pral di, Réjouissez-vous et soyez dans l'allégresse. Tande byen wi, pastè yo, evanjelis yo, lidè yo. Réjouissez-vous et soyez dans l'allégresse. Soyez dans l'allégresse, parce que votre récompense sera grande dans les cieux. Nèg yo pa konnen sa ki sere pou yo. Hein? Et c'est ainsi qu'on a persécuté les prophètes qui ont été avant vous. Bon, pwofèt yo pèsekite, bon, ou jodi a ou vini se pwofite ou vin pwofite? Hein? Sa vle di ou pi gran ke pwofèt yo? Pwofèt yo pèsekite, pwofèt yo pase mizè, yo imilye, yo pase mizè, yo tiye yo, yo maltrete yo. Hein? Apot yo mouri, lapide. Pyè, apot Pòl, wi, Pyè tou lapide, se kapite, se tiye yo tiye yo. Hein? Apot Pòl, nèg ki ekri twa ka tyè nan Nouvo Testaman an, se dekapite yo dekapite l lavil Wòm. Humm. Sa vle di ou pi bon pase yo? Pandan w ap vòlò, pandan w ap bay manti, w ap bafwe pèp la, ou pi bon pase yo? Hein? Se po w w ap sove, men w p ap sove la parole de Dieu. W ap chache ofrann ou, w ap chache w ap chache kò w, w ap defann kò w, w ap sèvi Bondye. Gen nèg ki gen anpil tan nan asanble. Pou gen anpil tan nan yon asanble ki gen anpil moun sa yo, pou di m ou pa ka mete menm yon ti lekòl, yon ti lekòl pwofesyonèl, hein, pou ede pèp Bondye a. Ou lage pèp Bondye a nan lari epi payen ap chita mande l, payen ap chita, ap chita bay, bay pwoblèm. Hein, ou te ka menm chèche, payen te ka menm vini nan legliz la wi. Humm, payen te ka menm vin nan legliz la. Li te ka vin nan legliz la, ou te ka chache plis moun. Paske nèg yo pa travay, nèg yo pa fè anyen. Nèg yo pa fè anyen. Nèg yo pa fè anyen mezanmi. Tout bagay se nan mond lan pou al chache l. Pandan nou gon pèp, la Bible dit aimez les uns comme les autres, comme les autres, comme je vous ai aimé. Se sa Jezi di, mon commandement, aimez les uns comme les autres, comme je vous ai aimé. Sa son gran amou. Viv byen. Il est bon et agréable pour des frères demeurer ensemble. Se kòmsi m ta di w son lwil k ap soti de la tèt, k ap desann, hein, l ap desann, li pran fontenn nan, li pran kou l pran bab la, li desann nan kou a, epi gade, Alelouya, glwa a Jezi. Epi tout moun santi bòn odè. Odè a bèl nan mitan nou. Jodi a se pa sa nou wè nan legliz yo. Defann. Lekòl di dimanch, ofrann. Grann sèvis, ofrann. Hein? Pita, ofrann. Enpi, moute sou mikwo a vin gonfle gòj ou. Enpi gade, yonn ap di, vant li ap di brrrr anba, vant li ap di brrrr anba, l ap soufri, l ap mouri, mò lafen. Li fin ranmase pil ofrann li, li pa fè bil, li pa fè si. Epi kòlonn egare yo, yo chita la, yo di, o ti moso kay la, gade, se ou k ap mete blòk la wi, se ou k ap moute l wi, se ou k ap fè l wi. Hein? Se ou k ap fè l. Nan sa w ranmase yo, se pou degaje yo, miltipliye yo, pou achte blòk. Si w ap fè yon sèl ofrann, ou fè yon sèl ofrann, ranmase blòk, ranmase sesi pou fè l. Pa chak jou pou w ap chita, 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 chita pote. Se pa yon sous kote m ap travay. Kote m ap travay. Ofrann se yon bagay volontè li ye. Volontè. E Dye pa pran tout tout ofrann nan men. Ou wè moun, ou wè kounye a bon m di w, se kwè se manti m ap ba w. Kite yon nèg al, kite m al, kite yon nèg al jwe nan yon bòlèt la pou wè. Hein? Kite yon nèg al jwe yon bòlèt la, li pote ofrann nan ba l, li pote ofrann nan, li mete ofrann li, menm lè yo gen nan yo pa konnen l wi. Sa nou pa ka ale avèk yo twò di non. Li mete ofrann li, yo pran l. E sa k t la, sa k pi rèd la kounye a menm priye yo pa priye pou ofrann yo. Yo ranmase twòp lajan kounye a. Depi yo fin ranmase lajan an, yo mete l yon kote, bon yo tonbe nan adorasyon. Oh, menm priye yo pa priye. Anpil nan yo se konsa yo ye. Se la pou wè kòman nèg yo gon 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 bagay kòmsi bagay yo dejenere, bagay yo chanje. Gon legliz m te ladan l, depi ofrann nan fin fèt, li priye ladan l, li priye pou ofrann nan. Li toujou priye pou ofrann nan. Nèg yo pa janm priye pou ofrann yo fasil. Hein? E pandan yo di yo te sèvitè de Dye yo ye, pitit Bondye yo ye. Epi dapre de twa jou ankò, w ap plenyen, w ap plenyen, pa gen moun ki ap pote w sekou. E m ap di w byen, tande byen sa m ap di w la. M ba w garanti. Nenpòt legliz w al ladan l, depi w pa te gen, yo pa rekonèt ou, e pa rekonèt non, depi w pa te gen yon bagay ou t ap fè. Bon, menm si w te gen yon bagay ou t ap fè, depi w malad, se pa tout k ap vin wè w. W al di, bon, m pa ka sipòte non, m pa kapab. Ou wè legliz, pito w mande nenpòt kote, ou pa al mande legliz. Wi, pito w mande yon payen, ou pa mande legliz. Legliz ou wè la. Pito ou mande yon payen, ou pa mande moun legliz. Paske laplipa moun legliz, yo pa ba w. Yo pa ba w non. Yo pa janm gen. Pa, epi pa gen, pa gen, pa gen pèp dwe, dwe di konsa. M ap denonse nou. Pou nou aprann chanje. Paske nou kite mond lan. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, face, toutes choses sont devenues nouvelles. Ou se yon nouvèl moun nan Kris ou ye. Se pou w aprann pataje avèk frè w, avèk sè w. Lè sè w dans le besoin, fòk ou konnen li dans le besoin. Hum? Se nan mond lan ou te ye, ou te konn fè di. Bon, lè ou te nan mond lan, ou te konn bay. Bon, men kou ou rive legliz la, ou pa vle bay. Ou kripiyay kounye a. Paske ou te konn al fè gwo babako, ou te konn bay bèf, ou te konn bay kabrit, men kounye a menm yon ti, menm yon ti 100 dola, menm yon ti 200 dola ou bay, ou kritike, ou plenyen. E pandansetan ou gen sante, e ou pa t gen sante. Ou pa t gen anyen. Poutan ou vini pou Kris ba w sante, pou Kris. Ou wè kòman pèp la mal. Pèp la mal, pèp la alanvè. Pèp la alanvè. Mesye, gen legliz, mezanmi, gen legliz ki fè kòb vre wi. Se vre, bay sa m ap di w la wi. Gen legliz ki mal vre, gen legliz ki fè ti kòb wi, yo fè ti kòb yo vre wi. Bay sa m ap di w la wi. M pa gen pwoblèm avèk kòb yo. Men fòk nou ede jèn nan mezanmi, fòk nou ede jèn nan. Fòk nou ede jèn nan. Bon, wè jèn nan, pwòp jèn nan, menm jèn nan ka ede tèt li wi. Wi. Nan ti kontribisyon n ap fè, jèn nan ka menm prèske ka ede tèt li wi. Lè moun yo fon kontribisyon, jèn nan ka ede tèt li wi. Legliz pa t ap grangou konsa non. Legliz pa t ap tounen konsa non. Legliz la pa t ap tounen konsa mezanmi. Se paske moun yo pa vle, otreman di moun yo mechan. Moun yo mechan mezanmi. Humm. Kòman fè tout bagay se nan men lòt moun pou n al pran l? Pou nou pa ka pran bagay anndan nou, anndan kominote a. Fòk nou pran l, fòk nou kreye. Fòk nou kreye. Fòk nou kreye. Bon kounye a gen rezo sosyal mesye, gen rezo sosyal mesye. Bon mwen m te ka di, bon m pa di sispann bati legliz non. Bon m te ka di fon kanpe, fon ti kanpe nan bati legliz yo, ede pèp la pito, ede pèp la pito. Ede pèp la grandi, ede pèp la grandi, ou di mwens moun ki ede pèp la grandi plis la, ebyen, wa wè legliz ou a pi grandi tou. E vre wi. Paske pèp la ap tande levanjil kounye a, pèp la bout, l ap tande levanjil, li tande levanjil anpil, ede pèp la grandi, ede pèp la, ankadre pèp la, ede l. Ayisyen gade banm di w bagay. Ayisyen depi w fon bagay, ou prezante drapo w, ou prezante peyi w, son pwoblèm ke l ye. E bagay la li fè m mal. Li fè m mal. Yon moun al prezante peyi li, al prezante drapo li, kote w ye nan peyi a, ou manje nan peyi a, e Dye rekonèt peyi a, Letènèl di a Salomon, Hum? Èdi si pèp ki pote non mwen an, li konfese peche li, li imilye li, tande byen wi, M ap padone peche li. Epi sa Letènèl di, m ap mete peyi a kanpe ankò. Paske Letènèl konnen peyi a. Se nan peyi a n ap viv. Hein? Se ladan l n ap viv. Bon, kretyen nou yo, mezanmi, ban n pale, kretyen ayisyen nou yo, mezanmi, depi yon moun, paske se payen li ye, l al prezante peyi a. Ou di mwen, si moun nan ta di l se kretyen li ye, li pa kretyen pou sa. Bon kote pou n pran ak nasyon sa? An kounye a la paske m kretyen, Ayiti a pral prezante nan koup di mond pou m pa kontan? Hum, m pap fè sa ki mal, m pap fè sa ki mal, kòman m fè pa kontan? E pa drapo m li ye? Hein? M pa manje, m pa bwè? Hein? Èske m pa bwè, m pa manje? M bwè, m manje. Se kounye a wi, kretyen pa vle foure tèt yo nan politik. David se te wa l te ye wi. Wa Izrayèl wi. David se te wa l te ye wi. Sèvitè de Dye t ap dirije wi. Wa di, yo va di wa Salomon se yonn nan wa ki te gen plis sajès. E Dye ki te ba l sajès li wi. Li mande Dye sajès li. Li pa di Senyè ban m lò, ban m dyaman non. Ban m sajès. Paske l konnen avèk sajès l ap gen plis ke lò ak dyaman. Jodi a nèg yo, yo obsede pa lajan. Lajan ap domine yo. Yo pa konnen sa pou yo fè. Men mentnan, bat chyen an, tann mèt li. Senyè Etènèl Dye damou bonte m nan. Mèsi anpil. M t ap pale, se pa mwen ki t ap pale, se ou ki t ap pale, paske lè m vini se nan non w mwen vini. M di w mèsi. Si gen bagay ke m ofanse yo, se pou yo chanje. Si gen bagay ke m ofanse yo, m pa t fè l, m pa dwe fè li, sa li nan men w. Men fòk mwen pale selon vwa ou, selon pwisans ou. E priye nou t ap priye, ebyen ou kominike nou, nou pale. Pè nou mande w tanpri souple pran kontwòl jounen sa pou nou. Pran kontwòl chak moun ki te la avèk nou. Pèmèt ke Senyè, jounen sa yon jounen beni, yon jounen de gras pou nou. Pèmèt ke Bondye, moun k ap fè sa ki mal yo, nou menm nou pa mele. Ok? Nou pa chita avèk yo, nou pa manje avèk yo, nou pa bwè avèk yo. Paske yon zoranj kapab gate tout zoranj nan panye a. Senyè nou di ou mèsi dèske ou te gade nou, ou te kouvri nou. E nou di ou mèsi dèske Senyè ou te pran swen chak moun nou te leve, Senyè, nan prezans ou. Senyè gen moun ki ta sèvi ou wi, men gen twòp moun Bondye ki manke prensip nan ministè a. Men vwala poukwa Senyè n ap mande w tanpri bay nou fòs, bay nou kouraj pou nou kenbe, pou nou fè wout la Senyè nan volonte ou, se pa nan volonte nou, nan volonte ou. Pè nou mèt ou tout bagay, aji pou nou, pale pou nou. Nou remèt jounen an nan men w, nou remèt tout pitit ou, tout pitit ou nan men w Bondye, pou pale pou yo, pou beni yo an abondans. E konsa y a temwanye grandè w, y a ba ou glwa, onè, ou menm sèl ou merite. Èsi nou konte sou ou? Pa le non de Jezi. Ke Bondye beni w, ke Bondye pase avèk ou, ke Bondye fè wout avèk ou, ke Bondye chanje lavi w, tande. Ke Bondye chanje lavi w. Ke Bondye pa mete w kote moun sa yo k ap fè moun mal, k ap fè moun abi. Ke Bondye mete w yon kote pou santi w beni, pou santi w alèz. Ke Bondye fè w santi w pa menm jan ankò. Ok. Ke Bondye pase avèk ou. Jounen w nan men Bondye, lavi w nan men Bondye. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen krent. Sa k avèk ou a, li pi fò ke tout sa k avèk ènmi an. O non de Jezi. Bòn jounen beni, bòn jounen de gras, bòn jounen de mizerikòd. Lavi nou nan men Bondye. Amèn. Mèsi, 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 mèsi a tout moun ki te la, ki te kenbe liy priyè a pou nou. Sa ki te ban m yon pataj, menm lè pataj yo pa anpil. Sa ki te ban m yon pataj, sa ki te ban m yon jèm. Donk Bondye p ap manke pa beni nou tande. Bondye p ap manke kouvri nou. Se pou Bondye kouvri nou, se pou Bondye ranpli nou o non de Jezi de Nazareth.